Pou nou pa wont. Pou nou pran yon timoun ki gen 15 ans sèlman nan yon move pozisyon epi tou nou pran foto a nou pibliye. Èske nou gen sè? Humm? Èske nou gen sè? Èske nou gen pitit? Èske nou gen granmè? Èske nou gen manmi? Humm? Èske w ka imajine? Ti dam nan gen 15 ans. Humm? 15 ans sèlman wi. Nou menm ayisyen, ooh e pa nou tout non, e pa nou tout, men anpil nan nou, nou gen kè di. Nou renmen detwi moun anpil! Wouyy nou renmen detwi moun anpil. Waww! Gade yon kominote. Humm. Gade yon kominote. Pou nou pa wont, pou nou pwan yon timoun ki gen 15 ans nan yon move pozisyon epi tou nou pwan foto a nou pibliye. Nou mechan. Nou mechan anpil. Waw poukisa? Poukisa? Kisa nap benefisye lè nou fè sa hein? Kisa nap benefisye lè nou fè sa? Humm? Konsa map panse, map panse tankou yon manman paske mwen gen yon pitit fi. Humm? Map panse tankou yon sè paske mwen se yon sè. Humm? Map panse tankou yon kouzin paske mwen se yon kouzin. Map panse tankou yon fanm paske se fanm mwen ye. Humm? Waw! Poukisa? De kiyès map pale? Map pale de Mitch. Li gen, li toujou sou rezo avè manman l. Paj manman l lan rele Manman Mitch. Bèl ti dam. Bèl ti dam, byen kanpe, li renmen lekòl. Men, m pa konnen, li ka gen ti mennaj, sa k konnen, oke? Li gen 15 an. So yo jwenn li nan yon move pozisyon avèk yon ti gason, oke? Yo jwenn li nan yon move pozisyon. Mwen pa bezwen di ki pozisyon li te ye, men yo jwenn li nan yon move pozisyon. Sa yo gen pou yo fè, yo pran foto ti dam nan epi tou yo pibliye l online. Yo pibliye l sou rezo a. Humm. M pa konnen konbyen nan nou ki gen pitit. Jodi a ka pou li, demen ka pou nou. Fè atansyon. Fè atansyon. Sitou lè w gen pitit, li ka pitit gason, li ka pitit fi, men sitou lè gen pitit, ou pa ri nan malè moun. Mwen kwè ke ti dam nan ap viv an Ayiti. Men m garanti w, si se nan peyi isit ou t ap viv, nan Amerika, yo t ap trase yon egzanp sou ou. Se paske nou menm Ayisyen, e pa nou tout non, e pa nou tout. Anpil nan nou, nou pa t prè pou nou te genyen rezo sosyo. So kounye a nou vin genyen l, nou aji kenenpòt jan nou vle. Nou di sa nou pa sipoze di, nou fè sa nou pa sipoze fè, nou ekri sa nou pa sipoze ekri. Ok? Tankou bagay ki rele prensip lan, bagay ki rele prensip lan, bagay ki rele pwotokòl la, nou pa genyen l menm. Paske ou wè kominote ayisyen an, se yon kominote m renmen anpil. Kominote ayisyen an, se yon kominote mwen renmen anpil. Ok? Se yon kominote mwen renmen anpil. Si ou wè, m gen kèk followers, kèk view, paske se nou menm. So, m ap toujou di sa, mwen apresye nou anpil e mwen renmen nou anpil. Men gen kèk bagay n ap fè, mwen pa dakò, mwen pa renmen sa e li blese m. Ti dam nan gen 15 an sèlman. Èske ou ka imajine kòm yon manman? Manman poko wè foto a. So imajine lè manman resevwa foto sa e li wè sa k ap pase avèk pitit fi l lan ki gen 15 an. Imajine sa ka pase l. Hmm? Li ka fè kriz kadyak. You know? She can go into cardiac arrest. Li ka fè sa. E ti dam nan kounye a la, li gen 15 an, èske ou ka imajine nan lekòl kote li ale a? Jan kondisip lekòl pral wè l. Eskize m. Hmm? Ti dam nan ka rive jis nan depresyon. Ti dam nan ka tiye tèt li. Tout sa yo ladan. Ok? So ti dam nan la kounye a, li ta sipoze wè yon sikològ. Nou pa panse a tout bagay sa yo. Lè n ap blese moun. E nou blese moun tout jan avèk pawòl nou ekri, nou di sa nou vle, lè nou vle, ak kiyès nou vle. Li lè pou nou chanje mantalite sa. Kè m fè m mal. Li lè pou nou chanje mantalite sa. Kè m fè m mal anpil. Paske mwen se yon manman. Hmm? Anyways guys, li lè pou nou kòmanse aji diferan. ok? An nou itilize rezo a avè yon sans de responsibility, ok? Or accountability, ok? An nou itilize l konsa. An nou itilize l avè yon sans ke nou konprann ke nou p ap di kenenpòt bagay avè bouch nou. Nou p ap repete kenenpòt bagay avè bouch nou. Nou p ap ekri kenenpòt bagay nou vle. E si nou ta tande yon koze, verifye l avan nou poste l. Pa kouri poste l paske nou vle fè kèk views. Pa kouri fè sa. Panse a tèt ou. Si ou gen pitit, panse a pitit ou. Si ou gen sè, panse avè sè ou. Si ou gen manman, m ta swete tout moun gen manman. Si ou gen manman, panse a manman ou. E si ou pa gen manman, ou gen grann, panse avè grann ou, matant. Panse a moun sa yo. Ok? M ale, mwen renmen nou.